kwè tout bagay gentan prèske fini e nan kad preparasyon k ap fèt pou eleksyon yo demen. Kote nou ye la a, se la ke yo remèt nou, kote ki sot yon katye jeneral, se pa konsèy elektoral la, men se isi an. E w ap wè anpil operasyon elektoral la ap dewoule. Nou menm ki pral sou le teren, e se isi a nou menm nou loje. M kwè an gwo, disi demen tout bagay pral oke. Men fò n di tout moun, pou kesyon eleksyon k ap fèt yo vrèman enpòtan, swa pou opozisyon an oubyen pou gouvènman an. M kwè an gwo, tout preparasyon gentan oke pou pwosesis elektoral la dewoule. E nou menm, a chak moman, n ap toujou bay yon ti pwendprès pou moun enfòme de sa ki pral fèt Venezyela dè demen.